Gen yon moman konn ap pase nan lavi w kote ke ou santi tout bagay mare nan men w. Tout pòt fèmen devan w. Se kòmsi w ap mache ansanm avèk do w ki bay fas li sou mur lan. E ou menm rive mande tèt ou, pouki se mwen? Pouki m te fèt? Poukisa m ap viv? Poukisa se konsa yo wè m? E menm moun ki nan antouraj ou tou pafwa, yo konn fè w parèt tankou w s on anyen, tankou w pa vo anyen, tankou eta pa w la tèlman deplorab, se kòmsi kote w ye a, ou pa gen ankenn kote w pral ankò, ou pa ka soti nan twou sa w ye a. Sitou lè w wè ke jan w te planifye lavi w, jan w wè bagay yo pwale, jan w wè kòmsi moun ki te swadizan di nan pwomosyon w, bagay yo ap mache pou yo. Se kòmsi w wè tout moun ap pase devan w, epi ou menm ou rete la, w ap vire tankou yon toupi tout an won. Epi, tout vire w ap vire a, ou pa gen ankenn destinasyon, ou pa konn kilè w ap kanpe, tou senpleman ou wè w ap vire. E ou menm rive kesyone tou, Madichon, madichon jenerasyonèl, paske menm jan gen benediksyon jenerasyonèl, gen malediksyon jenerasyonèl, ou menm rive kesyone sa. Ou menm ale nan menm tan zansèt ou yo pou wè egzakteman kisa ki te planifye, kisa ki te fèt. E 30 w ap chèche, 30 ou pa ka jwenn solisyon, Se 30 w ap vin atriste. E lè konsa, lè w atriste konsa, ou vin deprime, ou vin strese, ou vin ap fè kolè, ou vin fatige. E gen menm gen kote w ka rive ou ta menm vle mande touye tèt ou. Paske pou ou menm ou pa wè ki rezon ki fè w ap viv. Pa mande Bondye se lè y ap fè blag sou ou, y ap joure w, y ap fè w konnen ke Ou pa kapab e ou pap janm kapab fè sa ke w ap fè a. Menm si w ta wè ou sanble w nan yon twou, menm si w ta wè w tankou yon moun ki pa konnen kilè solèy la ap leve sou lavi w, Menm si w tankou w wè w ap mache yon kote ki gen yon tinèl, menm pwent kote pou limyè a ta limen w pa wè. Menm si antouraj ou ta fè w konnen ou mèt bay vag. Menm si tout sa w manyen toujou rete tankou anyen, ou pa janm pwogrese, ou pa janm avanse. Menm si w ta wè y ap iwonize w, y ap pase w nan jwèt, y ap imilye w, y ap maltrete w, y ap sakaje w, e menm si w ta wè menm lavi a li menm ta vle ba w do, pa janm bese tèt ou. Sonje byen nan sa w ye la ou pa pou kont ou. Pa janm gade enpas ou fè nan lavi w, bagay ki rive w nan lavi w, moun ki imilye w, li gen dwa se yon divòs, li gen dwa se yon pitit, li gen dwa se pa ka fè pitit, li gen dwa se travay, li gen dwa se karyè ou. Kèlkeswa obstak, kèlkeswa baryè ou ta wè ki kanpe nan chemen ou, pa pèdi pasyans, pa pèdi lafwa, pa janm mete tèt ou, anyen p ap janm mache pou ou. Paske w se yon moun ki fèt espesyal. E lè w gade tout enpas sa yo ke w ap travèse, sa fè pati de kous, de manch ke ou gen pou fè nan lavi a. E se eksperyans sa ke w ap fè kounye la, ki pral itilize pou ede lòt moun travèse enpas sa yo. Se nan moman kote nan moman de feblès ou ye la kounye la ki ap fè w dekouvri ki valè fòs ou gen nan ou menm. Se nan moman kote ke y ap imilye w la ki pral fè w devlope yon pakèt imilite e entimite avèk Bondye. Paske pafwa menm priye nou pa ka priye. Zòrye nou, chèz nou, rad nou, plen avèk dlo, tèlman nou atriste, tèlman nou pa konnen egzakteman ki kote nou pwale. E lè w wè tout bagay sa yo ap pase, lè w wè ke w santi w vle deprime, w vle strese, anxyete vle kouvri w, lè w pa konnen si pou w rekòmanse oubyen si pou w kontinye, rete kalm, poze w, pa fè efò, pa ale twò fò. Paske Bondye li menm, lè nou sonje byen, Lè yo te sou lanmè a, lè tout disip yo ki te ansanm avè li te di, Mèt, nou pwale neye. Kote li te ye la, li te sèlman kanpe epi li te lonje men l epi lanmè a te kalme. Se yon fason ki pou montre nou, ki pou fè nou sonje, li pa di nou ke pwoblèm yo pa vini, li pa di nou ke touman yo pap vini. Men tou senpleman li di nou pou nou rete kalm, paske li an chaj. Li an chaj sou desten lavi nou, sou plan lavi nou. Se li menm ki fè nou, se li menm ki kreye nou nan imaj li, nan fason ki fè nou sanble ak li. E piske li konnen ke nou sanble ak li, li konnen li pa ka abandone nou. Men pou li pa abandone nou, fòk nou rele li, fòk nou fè li konfyans, fòk nou lapriyè li, fòk nou mande li favè ansanm avèk gras. Lè tout bagay parèt nwè devan w, lè w pa wè ki kote pou w ale, lè w pa wè ki kote pou w kriye, lè tout pòt fèmen devan w, menm lè w frape yo pa louvri, menm lè w rele yo pa reponn, menm lè w mande yo pa ba w, e menm lè w chèche ou pa jwenn, pa pèdi espwa. Paske nou chak nan lavi a nou gen yon sezon kote ke pou limyè nou briye. Menm si w wè zanmi w yo pase devan w, menm si w wè fanmi w ale avan w, men sa pa vle di konsa ke yo rive avan w, sa pa vle di anyen ke le fè ke yo la, ou pap janm rive nan desten pa w. Men toujou sonje, limyè pa w la gen pou briye. Si kounye a w nan fè nwa akoz de sa yon moun te di w, akoz de sa yon moun te fè w, akoz de jan w wè sitiyasyon lavi w prale, akoz de desepsyon, dimilyasyon ke w pran nan wout la, konnen ke tout bagay pa fini pou ou. Eksperyans sa ke ou fè nan lavi a pa bay desizyon sou kijan fiti ou pral ye. Ni tou li pa ekri kòman prezan w, li pa deside kòman prezan w ye, ni tou l pa ekri kòman fiti w gen pou l ye. Bondye konnen pwojè li fè pou lavi nou. Li konnen kijan plan dezinye, li konnen kijan egzakteman li vle pou nou ye. E li menm di konsa ke Li avèk nou pou tout tan pou jouskaske mond lan fini. Li fè nou konnen ke nan tan moman difisil yo pou nou rele l e li va parèt. E li menm ankò nou konnen ke men l pa two kout. Ok? Pou li fè sa l gen pou li fè pou nou. Paske tout sa li di a bouch li, li akonpli l. E tout sa ke li manyen, li vini an egzistans. Pa kite dekourajman fè w febli. Pa kite sa moun di fè w bay vag. Pa kite imilyasyon, movèz eksperyans, tribilasyon ke w pase nan lavi sa a fè w pa atenn objektif ou. Se vre li difisil, se vre w kriye anpil, se vre w rele anpil, se vre ou santi ou pa on imen pou jan w ap viv. Men toujou rete fèm. Rete fèm pandan ke w ap pran tan w pou travay. Premyèman, w ap chèche prezans Bondye, w ap mande Bondye direksyon. E lè w fin mande l direksyon, w ap pran kò w, w ap pran tèt ou, w ap chita. W ap fè yon medite pou planifye lavi w, pou w ap gade, pou w ap fè yon evalyasyon de tèt pa w, pou w wè egzakteman Ki kote w fè erè a? Ki kote ke ou te fè yon bagay li pa t mache? Paske pafwa n annik rete nou di ok nou pral fè yon bagay jis paske nou wè lòt moun fè san ke nou pa fokis sou talan nou, sou abilite nou, sou sa ke nou kapab fè e de la ke Bondye li menm li kapab beni nou. Paske nou chak sou latè a nou inik nan fason pa nou e nou chak nou gen yon talan nan fason pa nou. Pafwa n ap kouri dèyè lajan, n ap kouri dèyè pouvwa, n ap kouri dèyè fam. Men pou otan, se pa sa ladann, se pa don sa ke nou genyen. Mande Bondye direksyon, ki talan, ki abilite, ki don ke nou genyen, ki misyon nou sou tè sa, ki bi nou sou tè sa, ki vizyon nou sou tè sa. Mande direksyon. E lè li ba w direksyon, medite. Gade kilès nan antouraj ou, moun ki pozitif. Paske gen 3 diferan de moun nan lavi a. Gen moun ki ap rete chita la, y ap gade kijan w ap eseye, epi yo p ap janm di w si w ap tonbe, yo p ap janm di w si w ap pwogrese, tou senpleman y ap gade w. Se kòmsi yo te spektatè. E gen yon lòt pòsyon tou k ap rete nan figi w kareman, k ap di w konsa ke w pa kapab e w p ap janm ka fè sa. De la l gentan ba w yon dekourajman. E si w pa gen vrèman yon estime de soi, si w pa vrèman kwè nan tèt ou, konnen ke w kapab avèk Bondye, w kapab, la a, dekourajman vini, pwokrastinasyon vini, epi bam, konsa, tout bagay mouri. Men gen yon lòt ki trè pozitif, ki ap kanpe ansanm avè w, k ap fè w konnen, menm si w ta eseye l yon fwa, ou echwe, l ap di w piga w bay vag, piga w abandone, men kontinye frape. Paske 30 w ap frape, se 30 w ap jwenn solisyon. Moun sa li menm, li pa wè enterè pèsonèl li, men li wè siksè pa w, li wè enterè pa w. E moun sa lè li kanpe ansanm avè w, li pa kanpe ansanm avè w jis paske li vle montre w kòmsi ke yon bagay ou pa ka fè, menm nan feblès la, l ap ede w tire leson ladan l, menm jan l ap fè w tire leson nan siksè ke w ap fè a. Epi l ap fè w tou dekouvri pwòp idantite pa w pou montre ke pati ke w fèb e pati ke w fò e kòman w ka konbine lè de pou w kapab atenn objektif la. Pa pèdi pasyans. Pa pèdi konfyans. Pa pèdi pèseverans. Men konnen byen, avèk Bondye, avèk pasyans, avèk pèseverans, avèk konfyans, avèk tout bon sans ou, w ap kab atenn objektif ou. Pa tande chita, pa koute chita sa moun ap di. Fèmen zòrèy ou sou tout sa ki pa vo lapèn, menm si se ta pwòp fanmi w. Fèmen je w sou tout sa k pa fè sans, menm si se ta pwòp fanmi w. Men mande Bondye espri de disèneman pou disène sa ki bon avèk sa ki mal, pou konnen egzakteman ki kote, kisa li vle w fè, poukisa w te la, poukisa li mete w sou tè a. E de la etan, travay, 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 travay. Sakrifis, se sa moun fè lè w bezwen atenn yon bagay. Pèseverans, pasyans, konfyans, ok? W ap rive nan objektif ou. Jis rete fokis. Pa kite pèsonn moun di w pa kapab, paske w fèt nan imaj Bondye. Bondye planifye lavi w. E si w kontinye frape, w ap atenn objektif e w ap akonpli misyon ke Bondye te destine pou lavi w. Mèsi.